Lè m di w gen, lè m di w gen manje sou li a. Nou gon moun la ki pran abònman, nou gon moun la ki pran abònman. Moun ki pran abònman, met dife, met dife, met dife, met dife, met dife, met dife. Depi w fin pran abònman pa w la tou kite nimewo telefòn ou pou nou, silvouplè. Men ou manjab vre. Men ou manjab vre. Sa fè 3, sa fè 4, sa fè 5, sa fè 6. Men ou swa nan gym ou bon nèt wi. M pa janm al nan gym men mon jeu non. Fò ale cheri pou sekirize sa map gade a la. Gade aswè a la nap gen nap gen Neyou ansanm avè nou nan vip an ok aranje nou. Shit. Si non live m ye la ou wè map pede di shit. Ou genlè sisi, ou genlè sisi cheri, ou genlè sisi, ou genlè sisi bòdè. Shit, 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 shit. Nou gen Maxime ki pran youn, nou gen Victorin ki pran youn. Pran abònman, pran abònman, pran abònman. Chak gen moun ki pran abònman ki ka kòmante mezanmi met dife anba live la mwen silvouplè. 9 dola pa ka fè w pòv. Nou pa gen fanm nan mitan nou la non, nan gwoup la non. Genlè yon gwoup gason ki la sèlman. Hey, Neyou, konbyen moun ki ka nan kòl videyo sou WhatsApp? Li plizyè wi. Mwen konn pran 6 moun. 6 moun? Oh, ok, ok. Bon bagay cheri, bon bagay. Hein? Pa tout gen 6? Ah, m pa konnen, m pa konnen. Antouka. Lè m di w m renmen, m renmen job m ap fè a man. Yon demwazèl ki voye yon ti videyo ban mwen la. Ou anba live la cheri, si w anba live la di yes. M pa konn moun nan non, men moun nan voye yon bagay la m ouvri l la mesye. Kounya la, son moun. Non li pa griyen, yon ti souke bouda, yon kilòt. Kounya la, pou yon gason, bro, e pa anba, e pa anba demand, e pa nan, ekri m prive pou lage nimewo telefòn ou an. Nou gen e Carlo ki pran abònman, welcome, welcome. Kounya la, pou gen gason kap di m yo pa renmen fanm, gad Neyou. Kounya w pral di m. Men tankou ze. Plen tankou ze, sa yon ze, sa yon ze, yon ze dend. Sa son ze kò denn. Bon fanm wi, bon fanm wi. Sa son ze kò denn. Se Yo, Neyou. Ou gra. Bebe. Ou gra. Ou gra? Yeah, yeah, ou gen gra sou ou cheri. Mezanmi, tout moun ki pran abònman yo ekri m, nou pral fè yon kòl videyo dirèkteman aprè live lan fèmen. Dayè live sa la, nou pa ta sipoze kenbe l. Neyou, nou pral fè ti pale, nou just ap fè pwomosyon pou moun ki vle antre yo. Ou konprann? Mwen gen moun k ap plenyen la, yo di yo ka pran pa yo a. Bank yo ap ba yo pwoblèm. Talè nou pral konnen. Lòt jedi lè m tounen la m ap souri la n ap gentan konnen. Son bagay ki fèt nou fè live sa chak jedi Neyou, chak jedi. Short Body. W ap envite m chak jedi? Chak jedi. Nou gon lòt, m pa konn si w konn dam sa non, li rele Mankòk. E vre m pa konnen l non. Oh li on madam wouj. Talè guys. But Neyou, ann tou kòmanse fè ti pale non. Ki dènye fwa ou fè bagay? Hein? Yo, ou ka fè ti chita. Yeah, yeah, ou ka. But m pa fè bagay a gason men m fè bagay a vibratè. Oh, m pa konprann. Wi. Paske Toto m te nan yon relasyon but nèg sa ale kòmsi mwen m di nèg sa genlè pa vin sou mwen senp. Sa sa vle di? Sa vle di depi lè misye fin plimen w, ou pa janm ka bliye l? Non, m pa janm ka bliye l. Yo, tout, tout sa m fè, m pa janm ka bliye l. Yo. Men m still toujou fè videyo, m fè videyo a Vibrator, m pa janm ka bliye l. N ap big up John ki pran yon nouvo abònman la. Bon bagay John. Bon, pitit, moun rezo sosyo kraze relasyon. Sak pase? E sak pase? Misye pran twòp presyon l oblije bay vag oubyen? E pa, ou konnen, ou konnen Toto, kòmsi pou sa m ap fè a, but li okipe moun k ap fè tèt li men. Ok. Men m renmen l, m pa ka bliye l. Men si kò pa ouvri pou M te menm fè tatou wi. Ou gentan fè tatou? Ou pa wè? Èske w konnen lè m te fèk wè sa m te panse se yon bòz li te ye? Non m fè tatou wi men m pa janm ka bliye misye. Kyèt! Mezanmi tout moun ki gen abònman yo met dife anba live lan la mwen pou m wè nou. Met dife anba live lan la. E kòmsi misye pa vin sou mwen senp. E sa poko janm rive m Toto. Bon m konn nan relasyon avèk yon nèg e mwen kap kouri pou nèg wi. M pa vle ret sou nèg la non. Yo m pa ka bliye misye. Misye li menm misye plimen w byen l ba w tout sa w bezwen nèt. Yo m pa ka bliye. But ok Neyou, ann fon ti pale. Kisa ki yon bèl plimen pou ou? Tankou kijan, eksplike m kijan yon nèg ta sipoze plimen w, tankou pou santi w satisfè. Mwen, yon bèl plimen pou mwen, kòmsi se pa yon bèl plimen m ap fè pou yon lajan. Ok. Yon bèl plimen pou mwen, kòmsi se yon moun ke m renmen, nou gon koneksyon epi, yo, nou fè yon bèl plimen, plimen an gen sans. Men avèk, m pa, bèl plimen an Toto. Men. Hein? E n ap big up Durand ki fèk antre nan team FTS la. Men ban m di w. E ou konnen men m ap poze kesyon dirèk. Kijan w vle l? Ou vle l m poze w kesyon an tankou slow oubyen di? Jan w vle l bebe, ou mèt lage l jan w ap lage l. Neyou, Neyou, Neyou. Èske w konyen nan bouda? Non, men m fè dan krab. M poko fè eksperyans fè bagay nan dèyè non. Paske m te pran dan krab la al fè twalèt kenbe m. E vre wi. Li fè twalèt kenbe w wi. Li fè twalèt kenbe m. Sa w di m la? Men sa poko janm rive w, sa poko janm rive w tankou yon gason, yon mennaj ou, whatever moun nan li eseye fè penetrasyon pou ou nan anal ou? M pè, m pè bebe. Paske yon lè li chape nan bouboun mwen pou l al antre nan dèyè m, toto, m tou debande wi. Sak pase? Li fè m mal! M pa ka kontinye ankò. Li fè m mal. M oblije, yo, men m touse, m touse, m santi yon bagay ap sot nan dèyè m wi. Epi tou, ou wè kòmsi depi lè bagay dan krab sa, kòmsi lè m ap siye dèyè m, m gaspiye anpil papye. Kòman, kòman. Kòmsi bagay dan krab la, kòmsi m vin wè l fè dèyè m yon ti jan fon. But lè m, fò m siye dèyè m, m gaspiye anpil papye. Sa fè m pa vle fè anal la. Ok, ok. Men ou pa gen anvi an tou? M santi l dous wi, m konn gen anvi a wi, men m toujou di si pou m fè l fò avèk yon nèg ti zozo. Ok, men kòmsi nan, tankou lè w ap itilize sex toy, èske ou pa gen plug oubyen plug anal ou konn mete oubyen èske ou pa gen ti zouti ou konn. M pa mete plug anal non, men m gen yon ti bagay kòmsi ki gen plizyè ne, li piti, kòmsi ou ka, si l byen grese l ka antre, men m pa fòse l. Oh. Li pa sanble, m ka moutre w li, li pa sanble toy. Oh, non, nou pa gen pwoblèm bò isi an non. Moutre n tout sa w genyen nèt, tout zouti yo nèt. Vakabon. Tout zouti yo nèt, moutre nou tout. Mezanmi nan moman la depi w pa vip ou pa ka kòmante. Vip yo met dife non mezanmi. Afiche nou non vip yo. Oh ti bagay sa m te wè l nan ti videyo vre. Yeah yeah m te wè l nan videyo. Sa kòmsi sa ka antre but san si w vle men. Oh li vibre tou? Wi. Vibre. Epi tou m gen sa, sa e mennaj mwen. Kamera fèmen, ah ok. M gen sa, sa e mennaj mwen. Ayy! Pa dòmi avèm. M gon lòt ankò wi. Sa w di m la? E mezanmi pa yeah pandan wap chache lòt la, chache tout pou mwen cheri, chache tout nou baw tan w. Gade, gade live chak jeudi nap fè live lan sou paj sa. Nan moman la e sèl moun Ki VIP yo ki ka ekri? Nou ka peze nan kòmantè yo la. E VIP yo mezanmi, met sticker anba live lan la. Fè moun yo anvi antre nan gwoup lan la. Pa bliye chak tou mwen VIP nou tou antre nan gwoup la paske nou gon ti apèl nou pral fè ansanm avèk Neyou. An prive talè nap mete tout moun yo ladann epi nou pral konn kijan nap jere sa. Sa w di cheri? M gon lòt mennaj. M di mennaj mwen, m wè moun yo etone. M gon lòt mennaj ankò wi. Ah men chache l pou nou cheri. Nou gen tout tan nou la nou pa prese. Depi se pou chawe nou prè nou menm. Oh Oh Neri. M gen sa, hein? Oh! M gen toujou wi. M gen sa. Oh! Kote lòt la? M plen wi. Sa, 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 kòmsi m retire E pa bwòs dan mwen, tann, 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 tann. E pa, e pa gen bwòs tèt pou koko a. Sa. E pa bwòs tèt mwen la? Non. Sa kòmsi yon sapatann li ye, ou ka mete l nan bagay la. Kòmsi li tankou yon kapòt ki bagay, but ou ka mete l, ou foure l, li tankou gen sapatann ladan l. Oh nan kisa w mete l ou menm? Ou mete l nan tankou nan. M ka mete l nan sa, si m vle m ka ouvè l m mete l nan sa tèt la vin tonbe la. Men lè w mete l nan ki sansasyon w jwenn anplis? Li tankou li. Li. Kiyès kap sinyale live lan? Ton live a été.